Kòm m pa gen madanm tou. Chinwaz mwen an poko rive, m ap tann li. Parèt, nou konn ki fòs ou ban mwen. K ap fèt la, se yon bagay a lanmou, ou fè pati de fanmi an. Ou wè se tankou m te la. Se tankou m te prezan, se yon bagay fanmi k ap fèt la. Nou pa nan mèsi a. Mèsi a, n kite l pou Granmèt la anlè a paske mèsi. Bon, antre nou se fanmi k ap regle. M rele w la se chanpay, nou woule gad sa nou fè, tande pwojè a epi ann fin enjoy fèt la. Epi pou nou fè yon bèl fèt. Kote lòt moun yo? Lòt moun yo la monchè, yo la, konprann, se ti selfie k ap fèt, bagay nòmal. Yo ta vole la, devan videyo a pou yo. Men ap mande nou, nou pa ka timid. Koulòp sot mwen an bèl. Men moun yo. Nou konnen m tou byen. Wi mwen menm. Se kon m ye, wi. Kòm se kon m ye. Ay 24, wi. Ou ta voye youn pou mwen menm. On prens. Voye kisa? Kote sa l ye la? Kisa l di? Men sa k di la? Pa MC fi a. Nou pa tande n ap ri, m pa ka ri. Sa l di? Kot Marcus? Oh, ale non. Ale non. Ale a, e li k sou sa. Antouka, ann retounen kote n te ye a. Ye frè m men. Yo, mèsi men. Ou mèt di mèsi pa ladan men. Mèsi la pou Bondye. Pou nou di mèsi, bro. Mèsi anpil. Men apre sa men, e pwojè a, bon, m pa bezwen di w, m pa bezwen di w ankò, ou konn kijan pwojè a, kijan m renmen tout bagay. La kounye a se ouvè kò w, chinwa yo avè w, e pran rezo w pou ou, layite kò w. E mwen menm, mwen menm, m pa gen menm lè avè w, m p ap ka prezan avè w, lè w prezan m p ap ka la. Tankou la kounye a la se yon gwo sakrifis m fè la, ou ka wè je m. Kòm m pa gen madanm tou, m ka, m ka. Kounye a la, sa yo la ou wè la, ou gentan pa gen madanm, ou gentan selibatè atè a la. Chinwaz mwen an poko rive, m ap tann li. M pa yon somèy, m leve la menn pou m la avè w, pou m prezan avè w. E m pa wè Marcus, m wè w gen yon bèl madam dèyè w la. Ou gen tout moun yo avè w. N ap bwè chanpay, epi nou pa voye chanpay pa m pou mwen. Yeah. Marcus wi frè, Marcus frè. Kote w vè pou Wendy? Marcus. Men n ap bwè, n ap bwè. Ah. Men, apre sa, apre sa, kòman w ye, kòman nèg ye? Gade pou w ye, soutou men. Men nou anfòm men n ap pouse. Nou pa wè n ap, n ap mennen, ou konnen. Nou fokis men, nou fokis, n ap pouse. N ap pouse ansanm avèk pwojè a men, jan w ka wè. Bon, jodi a ou konnen se te youn nan sa n te gen pou n te fè, pou nou te trip ansanm avèk chinwa yo, pou nou te pataje moman ansanm avè yo. Nou fè sa, epi nou rete next step pou nou avanse. Paske yo tout ap mande ki lòt videyo, ki lòt videyo, men m di yo se tankou ti Jezi n ap vini, paske m gon estratèj dèyè m. Lè w panse l fè marèl, poutan se yon Nike l fè, epi w tonbe bidip, pye w kase, se lopital ou pral. Videyo, e imaj yo ap vini, imaj yo ap vini, just enjoy, enjoy pwojè a, epi imaj yo dèyè. N ap parèt, jan nou parèt deja, m pa bezwen di l, yo konnen. E p ap pa gen imaj tou. Tankou ti Jezi. Yo, men m panse yo wè tou ke se yon lòt bagay n ap fè, se nan yon lòt direksyon n prale. M panse ke yo konprann tou ke nou fè 1 deja, nou p ap fè 1 ankò. N ap pike, n ap ban nou lòt bagay, n ap fè yon lòt bagay, men fò yo ka swiv nou paske si nou ka satisfè yo depi kounya, m panse ke yo ka fè nou konfyans pou nou kontinye fè wout la ansanm. Non, papa. M pa swiv ou non. Yeah, man. Hein? Hein? Ke m sou yon fwa. Ke m sou yon fwa. Sa se sèl mwayen sa m genyen pou m pase kontantman m nan mwen menm. Ansanm ak chinwa m yo, ansanm avèk fanmi sa ke w ban mwen an, man. Moun sa yo, moun sa yo, moun sa yo twòp pou mwen papa, man. Yo, m konprann sa k fè w renmen yo konsa, m konprann sa k fè w nan yo konsa. Lanmou an, ou santi lanmou an, ou wè ba. Ah. Ah. Pafwa ou menm w ap modere yo, yon bèl pwojè nan men w menm, e ouvè kò w, ouvè kò w, rezo w pou chinwa yo avè w, e frape, frape jan m di w la, ou konn tanperaman m deja, m p ap ka prezan a 100% avè w pou m ta frape, men m la, m ap push, m ap push, men a chinwa yo la gade, kenbe rezo, chinwa yo kadriye, epi nou menm ou nan mitan, epi w ap fè. Yon kote pou n di, pou n di, pou n di mèsi men. Marcus, TJ, a madanm ni. Yeah. Marcus, TJ, Abekel. Moun sa yo men. Yo, moun sa yo rèd, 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 rèd men. Socrate, e Perfect. Moun sa yo e Sondy. Socrate. Perfect avè. Socrate, Socrate ki pa la. Domaj men Socrate konnen e li, e li li ye. M pap janm sispann di l sa. Bèl travay men. Misye ban nou yon bèl beat. Ou depoze on Dior, on Christian Dior sou li. On verse, on Christian Dior. Epi, epi, epi papa, m pa menm sou rap sa yo ankò non. Rèd frè. Kounye a e granmoun. Men m di yo sa, m di yo pa anmède l. M di yo pa anmède l. Yo anmède l. M fin granmoun men, m pa nan rap sa yo ankò men. M fin granmoun, m fin vyeyi, sa e lè pou m fè ti rap bay. Chinwa yo ta, chinwa yo ta. Pou enjoy. Y ap anmède w men. M te di yo pa anmède l. Antouka baz, sa fè m plezi retande Wendy sa. E m panse tout fanatik ou yo kontan tande Wendy sa tou menm. Rèd. Rèd. Sa e Wendy, sa e chinwa toujou. Sa e Wendy! Ah, Nan chinwa toujou. A vle di la, se paske, se paske moun yo, yo poko sène m, yo poko sène pèsonaj la, yo poko konprann. Ki fè yo panse sa e traka, monchè. Sa pa traka, monchè. Sa se, e jwe n ap jwe toujou. Bon, si sa a pa traka, epi l fè sa l fè a. Ret tann traka, ret tann traka. Ret tann traka. Sa e pa moman traka. Monchè, pi bèl benefis se ke m anfas, nan do. Fokis la pa pou mwen. Chinwa m tou di nou sa, fokis la pa mwen. Fokis la se Telo l ye nan moman. E men pou nou gade. Ann leve, ann leve pwojè a. E an nou fè bagay. Jan n konn fè l deja. Konn fè l deja. N ap fè tout sa n gen pou n fè nou menm, n ap ba yo tout zouti ke yo gen bezwen epi n ap pouse ansanm. Yo, enjoy you man, enjoy you. M kontan wè kè w kontan. Tanzantan. Enjoy you. Amize w apre live la man, pran Twitter a pou ou enjoy you, al kale kò w. Mwen menm, m pral oblije lage kò a apre live la paske m ka fè yon ti tweet wi, fò m fè yon ti anmègde nèg yo wi. Ok. So men, m kontan men m pran tan.